Jenerasyon ke yo lage, yo di se jenerasyon Tony Mix lan. Se jenerasyon Tawa a. Tande m byen. Se pa jenerasyon sa a ki voye Divalye ale a. San konnen si Divalye pran avyon pou l pati. Se pa jenerasyon sa a ki bay plizyè vèsyon GNG, Konsèy Nasyonal de mal gouvènans yo. Se pa jenerasyon ki bay koudeta chak ane jis pou fè bri. Se pa jenerasyon ki di nou pa vle san konnen sa n vle a. Se pa jenerasyon ki di yo lib e endepandan pandan y ap bay blan tout avantaj nan peyi a. Se pa jenerasyon sa a ki nòmalize prejije de koulè, vann biznis bay etranje san ke yo pa envesti nan anyen. Yo pa jenerasyon ki boule mache anba. Yo pa jenerasyon ki te boule katedral la. Yo pa jenerasyon ki tiye volè l, Sylvio Claude, Gasner Raymond, Jean Dominique, Michel Durosier Bertin, Jacques Roche ak François Latour. Yo pa jenerasyon ki ap repete jiskaprezan se Henri Christophe ak Dessalines ki te fè yon bagay ki valab e ke yo menm yo pa fè anyen jodi a. Yo pa jenerasyon ki kòmanse di betiz nan medya sou pretèks ke yo kont yon rejim oubyen kont yon moun. Yo pa jenerasyon ki rele anba oubyen aba toutan jis pou yo ka fè lajan sou do pèp. Yo pa jenerasyon ki lòk peyi e ki epi fèmen lekòl pou lekòl pa fonksyone, pou pitit yo pa jwenn enstriksyon, pitit pèp la, yo menm, yo voye pitit yo aletranje al etidye. Yo pa jenerasyon ki depi gen manifestasyon rache tout pye bwa sou pretèks yo vle chanjman. Yo pa jenerasyon ki kreye zafè boule kawotchou a. Yo pa jenerasyon ki kraze bilding tout enstitisyon nou yo. Yo pa jenerasyon ki te menase pou boule MUPANAH. Yo pa jenerasyon ki siyen kontra pou yo repran pouvwa, bay letranje dwa pou enpòte tout sa k fèt aletranje pandan ke y ap detwi pwodiksyon lokal. Yo pa jenerasyon ki kont pwodiksyon lokal ni vann minotri Dayiti. Yo pa jenerasyon ki pa respekte patrimwàn kiltirèl e istorik nou yo. Yo pa jenerasyon ki maltrete nèg mawon paske n pa vle wè yon gouvènman k an plas. Yo pa jenerasyon kote meyè entètenè yo ki ekspè nan di betiz e yo vote l e mete l prezidan. Yo pa jenerasyon ki di ke n gen yon drapo pou n respekte e ki boule kawotchou nan tout kafou pou jèn yo al kache olye y ale Akayè pou al onore drapo sa a. Yo pa jenerasyon ki pa janm bay fanm yo chans yo nan sosyete a toutotan yo pa wè anba fanm sa yo. Yo pa jenerasyon ki di barikad se avni yo. Yo pa jenerasyon ki kraze lekòl ni sistèm ansèyman nan peyi a. Yo pa jenerasyon ki wete enstriksyon sivik ak moral nan lekòl yo. Yo pa jenerasyon ki bay envestisman etranje plis enpòtans ke sa k lokal. Yo pa jenerasyon ki bay zam nan tout katye pou al nan pouvwa ki jodi a vin ban nou gang ke nou genyen yo. Yo pa jenerasyon ki di ke moun anwo pi bon ke moun anba. Yo pa jenerasyon ki al Vètyè pou jije listwa e fè n pase pou enferyè. Nou gen yon senatè ki te fè l al Vètyè soti pou fè sa k pa sa. Nou ka sonje, Mesye Moïse. E ki gen yon pati politik ki rele Pitit Desalin. Se pa jenerasyon sa a ki tiye yon prezidan eli e ki an fonksyon ki repete afè Vilbrun Guillaume zam nan. Yon prezidan ke yo elimine, ke yo tiye k nan pouvwa ki te vle sa k bon pou peyi l. Se pa jenerasyon sa k vòlè kòb Petro Caribe a. Se pa jenerasyon sa yo te bay kòb pou bati stad e ki rive jodi a pral nan koup di monn malgre yo pa ba l anyen. E se pa jenerasyon sa k pa t dakò pou stad Okap la te fèt pou dènye jwèt match ki te dwe fèt pou t al nan mondyal la se la l te fèt, se Okap pou l te fèt. Se pa yo k te pran kòb la, se pa yo k te dèyè lajan. Moun sa yo la yo nan peyi a. Se yo k lidè politik, se yo menm k ap fè e defè, se yo k ap chèche pozisyon, se yo k ap plase moun, se yo menm ki anbasadè, se yo k senatè. Kesyon m ap mande yo. Akize fasil. Rekonèt tò sanble se yon bagay ki enposib oubyen difisil. Sitou lè ke konsyans yo pa an pè, yo toujou ap chache yon pòt de sòti. Lè m di ke se pa jenerasyon sa, e m pral esplike w. M pral di w men sa jenerasyon sa a. Jenerasyon sa a ba w Ariana, kote l pa ka soti, l pa ka al lekòl, e ke kounye a l rive l al ann Afrik, li fè rekoneksyon ant kontinan avèk nou menm, e ke l di yon jou, Ayiti gen pou l libere, Ayiti gen pou lapè. Jenerasyon sa a, li ban nou Doktè Alexandra Bassiani ki Kanada. Ban nou Doktè Carry Félix. Li ban nou BIC. Jenerasyon sa aprè 52 lane, se li ki voye nou tounen nan mondyal. Jenerasyon sa, li ban nou moun ki rele Chavanne Grégoire. Jenerasyon sa bat Melchie Dumornay, wi. Youn nan meyè footballeur de tous les temps. Li ban nou Joe Dwèt File. Li ban nou Sheila Jean ki ap fè rad pou n al nan Olenpik. Li ban nou Livia Audin, li ban nou Viano. Se menm jenerasyon sa a ke nou voye al pase mizè nan Repiblik Dominikèn e ki a 85 pousan okipe inivèsite, ki doktè Chili, ki doktè Brezil, ki doktè e pwofesyonèl nan majorite ki dè zeli Ozetazini, menm jenerasyon sa a. Se pa jenerasyon sa a ki te mete 1 dola 50 sou transfè e ke yo pa janm bati lekòl pou li a. E ki jwenn mwayen pou l aprann. Jenerasyon sa a ke y ap pale mal la, se jenerasyon sa a ke nou mete deyò nan peyi a. Vòlò kòb Petro Caribe a e ke n pa fè anyen e ke yo menm yo oblije al pran raje pou pase Panama, pase Chili, al Rio Grande pou al pran imilyasyon nan men letranje pou yo ka konprann yo pral vin nan tè pwomiz. Se menm jenerasyon sa a ke n mete manman yo, papa yo deyò, ki vin fè move djòb nan peyi etranje, kote yo menm yo fè yon jan pou yo voye kòb nan peyi pou timoun sa yo al nan inivèsite an Repiblik Dominikèn. E se menm jenerasyon sa a k rive ki ban nou de moun kankou Bertrude Albert. Sa, kanal la p ap kanpe. Nou gen Cassandra Prosper, nou gen Abigail Alexandre, nou gen Bianca Louis, nou gen Gesny Pierre, nou gen Julvencia Bernard. Jenerasyon sa a ki bay Didier One, se jenerasyon sa a ki ban nou Carel Pèdre. Lè tranbleman de tè pase, se sèl li menm ki te pèmèt ke moun al chèche nan lari, chèche fanmi moun. Nou pa envesti pou lopital, nou gen yon pakèt doktè. Nou pa gen yon bon lopital an Ayiti. Moun nan prefere, yo prefere lwe elikoptè, lwe avyon pou mennen papa yo, pitit yo vin pran 200 mil dola. Men ou ka fè yon mini, ou ka fè yon mini Se tris, se tris. A kriye.